Bonjou, bonswa pou nou tout, kouman nou ye? Mwen kontan retwouve m nan mikwo a la, mwen pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. Depi lè prezidan Jovenel Moïse fin mouri asasine a, chak jou, chak jou, chak jou, oubyen chak tan otorite yo ap pale, se toujou de pwen de près. Sa vle di kisa? Yo vini, yo fè 5 minit ap pale, epi yo vire do yo, y ale, jounalis pa janm gen posiblite poze kesyon. E nou konnen, jounalis yo, kanmenm, yo se bouch nou sètèn fwa. Ben, jodi a, nèg yo resi bay yon konferans de près kote jounalis te gen posiblite poze yo kesyon. Gen anpil, anpil kesyon ou menm w ap poze tèt ou, jounalis yo poze mesye yo kesyon sa yo pou ou. E la, nou pral pote konferans de près sa a pou ou. San dout, ou gen yon seri de eleman, ou gen yon seri de bagay ou t ap chèche konprann. Kwè m si w vle, ou pral tande koze. M p ap pale anpil, m ap mande nou pou n like videyo sa a, abòne nou sitou, epi pataje l pou lòt moun ka wè l, epi kwaze pye nou, vin tande koze. Otorite yo pale, jounalis poze kesyon, anpil, men vrèman anpil pawòl pale. Ann ale, ann gade konferans de près sa. M ap salye manm laprès yo ki vin nan rezidans. Two ba, two ba, two ba. Dakò. Bon, m ap salye tout manm laprès yo ki vini nan rezidans ofisyèl Premye minis lan pou vin kouvri konferans de près sa a. Donk nou te di nou fòk nou fè yon ti pasyans, pran yon ti pasyans alò, e nou kontan ke nou te pasyan ase pou nou kapab genyen, e m ta kapab di yon ti koze ansanm jodi a. Kidonk mwen remèsye nou pou pasyans nou. Jan m te pwomèt nou li jodi a, nou pral gen posiblite pou n poze kesyon. E m ap reponn yo, DG PNH la ki la a, e minis Henriquez ak lòt minis yo si posib, n ap reponn yo youn aprè lòt. Kòm nou konnen depi zak asasinay ki fèt sou prezidan repiblik la nan dat 7 jiyè pase a, gouvènman an bay tèt li 2 priyorite. Dabò, òganize bon jan fineray nasyonal pou prezidan an ann akò ak madanm li ak tout rès fanmi li. Answit, kontinye mennen ankèt la jouk nan bout li pou prezidan an ak fanmi li ak nasyon an kapab jwenn jistis. Dabò pou sa ki gen a wè ak fineray la. Nou konnen l deja gen yon komite ki kreye pa yon arete. Li deja prepare, ann akò ak fanmi prezidan an, pou òganizasyon aktivite ki lye ak fineray la. Deja gen rejis pou kondoleyans ki prepare nan plizyè enstitisyon piblik ak nan misyon diplomatik nou yo ki aletranje. Se yon fason pou n onore memwa chèf Leta a. Pou sa ki gen a wè ak ankèt la, m sèten ke DG PNH la pral fè des ajou. Lapolis nasyonal te bay yon konferans pou laprès yè maten, kote li pataje ak nou plizyè enfòmasyon. Nou ka rezime yo nan bilan sa a. Evidamman, mwen di si gen evolisyon, nou pral wè sa avèk chèf polis la e kote ki genyen des ajou, n ap wè sa. 23 arestasyon, 7 manda damne, 10 kay fouye, 24 mezi konsèvatwa, 4 polisye an izòlman, 27 odisyon. Jan m di ankò, DG PNH la a va ban nou plis detay nan yon ti moman. Pèp ayisyen, nou menm k ap gade m e tande m nan moman an, m ap di nou mwen detèmine pou ankèt la vanse. Gen anpil divèsyon k ap fèt. Gen anpil pis y ap tante bwouye pou pa jwenn bon jan rezilta. Men se prèv tou nou sou bon wout pou pèmèt prezidan an jwenn jistis. Lènmi yo anpil. Konplo a lou. Men nou p ap fè bak. Nou p ap fè bak. Asasen yo te konprann yo t ap fin touye prezidan Jovenel, tout lòt otorite t ap kouri. Yo konprann yo t ap fin touye prezidan Jovenel Moïse, tout lòt otorite t ap kouri. Epi yo menm, yo t ap gen tan pou efase endis yo, endis sou sèn krim lan, epi netwaye yo avan yo chape poul yo. Byen konte, mal kalkile. Eben, gras ak vijilans polis nasyonal la, gras ak entèlijans popilasyon an, nou kwape yo. E nou pran anpil nan yo, kòm nou konnen. N ap kontinye poze yo kesyon, kontinye chache otè entèlektyèl krim nan, trennen yo lajistis pou yo peye sa yo fè a. Kounye a, yo gen de chwa. Se swa yo asasinen m, menm jan yo asasinen Prezidan Jovenel Moïse, se swa yo kite ankèt la rive nan bout li. M ap pase DG PNH la, ki li menm la fè bay kote ankèt la ye, nan evolisyon l pou jodi a. E nou prè pou nou reponn kesyon. Men sa k genyen a wè egalman ak fineray la, m ap kite minis Pradel Henriquez egalman ajoute de mo aprè DG PNH la. Mèsi bokou, PM. M ap salye tout manm gouvènman an ki avèk nou la e n ap di mèsi ak laprès ki reponn an foul a envitasyon sa a, konferans de près, a ènyèm konferans de près ke CSPN nan avèk lapolis la fè pou nou kenbe popilasyon an enfòme de evolisyon ankèt ke lapolis la te dilijante nan kad asasina krapile de prezidan nou an, Misye Jovenel Moïse. Jan m te di l nan yon pwen de près, konferans de près ke n te fè yè, ankèt la ap kontinye. Lapolis lan mobilize, pa sèlman polis jidisyè, pa sèlman les enquêteurs de la police judiciaire, men se tout lapolis la ki mobilize pou kontinye chèche tout moun ki te enplike de prè ou de lwen nan asasina prezidan nou an. Jan n di l, gen de nivo, gen de nivo dankèt ki lanse. Lankèt administrativ ki fèt o nivo de lenspeksyon jeneral, kote nou mete an izolman 5 polisye, li te 4, yè swa gen yon lòt polisye ke nou plase an izolman, nou jwenn sifizaman deleman pou n plase l an izolman. Genyen 24 mezi konsèvatwa, sa se o nivo de lapolis e enspeksyon jeneral ap kontinye tande tout polisye ki te de sèvis, tout polisye ki de prè ou de lwen gon wòl pou yo te jwe, ki te pou anpeche sa fèt, li pa fèt, donk enspeksyon jeneral ap kontinye fè travay li. O nivo de lankèt jidisyè k ap fèt avèk polis jidisyè, nou te bay enfòmasyon yo deja, n ap renouvle l, nou genyen 18 asayan ki sou kontwòl, an detansyon nan lapolis la. Nou gen 3 ki tonbe e nou gen 5 resòtisan ayisyen ameriken ke nou apreyande. Nou ap travay swa o nivo entèn, ekstèn, pou nou, avèk kolaborasyon dè ajans entènasyonal ki espesyalize nan sa, nan ankèt jidisyè, le FBI, Interpol e lòt antite ki la prezan sou teren an pou nou analize tout eleman kò di deli ke n jwenn pou n kab retrase, remonte a otè entelektyèl yo. Lapolis la deplwaye, sitou avèk enfòmasyon ke nou jwenn de popilasyon an, n ap remèsye popilasyon ki konprann nesesite ijans pou nou jwenn tout moun ki te fè zak sa a. E yo te kòmanse nan jalouzi, yo kontinye l tout semèn nan, e jiska se maten, n ap resevwa enfòmasyon de popilasyon. Nou ankouraje n nan sans sa a pou ke tout eleman ki nesesè, le pli vit ke posib. L'enquête se poursuit, l'enquête ne va pas s'arrêter, l'enquête va se poursuivre tous les jours, jiskaske nou jwenn e nou kòmanse jwenn e nou gen endis yo, e n ap presize, se pa Léon Charles ki pral detèmine ke ankèt la fèmen ou pa, se les indices qui vont nous indiquer, qui vont nous indiquer dans quel sens. Nou p ap ni adwat, ni agoch, n ap rete nan mitan jiskaske fanmi prezidansyèl la, Prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Mèsi. Mèsi DG Polis Nasyonal, mèsi Premye Minis, e kòlèg minis, minis defans, minis an chaj dè eleksyon, minis de la jistis, Premye Minis, minis afè etranjè, byen antandi, minis enteryè, komisè di gouvèneman, tout kòlèg sekretè deta ki la yo, epi wo kad nan polis la. Nou salye laprès nasyonal e entènasyonal. E Premye Minis lan, li mande m pou m pale de fineray la. E fineray n ap pale an, se fineray Prezidan Jovenel Moïse ki te asasine nan nwit 6 a 7 jiyè 2021. Nou te bezwen atire atansyon ke deja antre le 6 e le 7 jiyè, jodi an, nou deja sou 9 jou depi prezidan an li te mouri. Donk 9 jou, dan lentèval, nou konnen gen lòt mezi ki te pran o nivo sekiritè, men o nivo pou òganize fineray la li menm genyen, kòm Premye Minis lan sot di l, yon komite ki te mete sou pye. Komite an genyen diferan ministè ladan l, diferan minis, minis afè etranjè, ki li menm se premye minis, minis kilti e kominikasyon, minis enteryè e kolektivite teritoryal, minis defans, direktè kabinè de la prezidans de la repiblik, sekretè jeneral prezidans, direktè jeneral MUPANAH, e ak dekrè sa a, a arete sa a, padon, genyen 3 lòt antite ki ajoute, se le minis de la jistis ki la a, le ministre des finances et le secrétaire général de la primature. Tach prensipal komite sa se pou òganize fineray la e dans le cadre de la loi et en accord aussi en harmonie avec la famille. Bien entendu, jodi an 16 jiyè, jodi an se vandredi, komite sa ke nou mansyone nan arete an, ki parèt avan yè, 14 jiyè, komite an enstale tou 14 jiyè. E donk 14 jiyè, se te premye jou kote nou kòmanse travay. Donk on a eu 2 journées d'activité. Nou te gen jounen imedyatman aprè e enstalasyon an, nou travay le 14, nou travay le 15, nou fè 2 jounen de travay de planifikasyon. E jounen planifikasyon sa yo, yo te amne nou a poze les actions suivantes. Dabò, nou kreye yon komite egzekitif anndan, e donk ki pou ateri, ki pou ateri tout desizyon k pral pran yo. Donk li gen ladan l anviwon 3 a 5 manm. Donk se de moun trè operasyonèl, trè fonksyonèl ki fè pati de komite sa. Epi nou genyen tou yon selil lojistik ki dan limedya sipoze al fè evalyasyon sit pou fineray la fèt la. E petèt ke nou tout ki la nou bezwen konnen yon sèl bagay, men anvan nou rive sou sèl bagay nou bezwen konnen an, n ap di w ke nou genyen yon ajennda. yon ajenda daktivite ki gen ladan l 3 dat, e apati de 2 joune travay nou te fè yo, 3 dat yo se le 20 jiyè, se le 22 jiyè e le 23 jiyè. Le 20 jiyè se yon joune kote gouvèneman gen pou l rann omaj o prezidan de la Repiblik Jovenel Moïse ki asasine. Donk sa se le protocole du Palais National k ap òganize l au musée du Panthéon National. Donk il va y avoir un agenda général des activités. Le 22 juillet se lavèy e le 23 juillet se le jour des funérailles. Et les funérailles du président de la République Jovenel Moïse seront chantées selon les vœux de la famille, selon aussi les vœux de la loi, ce qui est assez paradoxal parce que nou travay à partir d'un décret ki te sòti, ki te siyen le 11 mars 2020, et dans ce décret du 11 mars 2020, e te genyen dekrè sa a rele décret fixant les règles relatives aux cérémonies publiques, préséances, honneurs civils et militaires. Dekrè a te siyen le 11 mars 2020 e dekrè a te prevwa en ses articles, en ses articles 32 et 36, tout aksyon ke nou kòmanse poze e nou pral poze. Atik 32 an, li fè referans jisteman au décès du président de la République, ce qu'il faut faire. Atik 36, li menm, li di, e m ap li pou ou, e 35 dayè, tout ancien président de la République a droit aux funérailles nationales. Donk vwala. E 36 di, les cérémonies publiques sont organisées sur instruction du gouvernement ou à l'initiative d'une autorité publique. Les instructions du gouvernement pour la célébration des cérémonies publiques déterminent le lieu de ces cérémonies et précisent quelles autorités et corps constitués seront convoqués ou invités à ces cérémonies. Ceci dit, pou m fini, nou pral genyen yon nòt ofisyèl k ap fikse ofisyèlman dat la, a lè a, e jan li previ, li prevwa nan dekrè a. E nou menm n ap kontinye fè travay nou. Nou genyen yon selil lojistik k ap fè amenajman pandan n ap pale la sou sit espas e kote fineray la pral fèt, kòm mwen di nou, an akò, an amoni avèk la famille du président Jovenel Moïse et avec la loi. E nou raple w, menm si w pa wè tout gouvèneman la, ou pa wè tout minis yo la, se tout le gouvernement, tous les corps de l'État, comme c'était prévu d'ailleurs dans la loi, ki angaje l pou bay prezidan Jovenel Moïse yon fineray comme ça doit, je veux dire en créole, jan l merite. Merci beaucoup. Je reste à votre disposition pour toutes les questions. Nou pral gen posibilite pou n poze yon ansanm de kesyon. Silvouplè, n ap mande konfrè nou yo, n ap mande jounalis yo, pa poze kesyon a plizyè volè. Chak moun ap gen dwa, yon moun k ap poze kesyon, l ap gen dwa a yon kesyon. Donk, lè l gen plizyè volè, nou p ap ka reponn kesyon a plizyè volè, n ap reponn yon kesyon pou n ka pèmèt yon maksimòm de jounalis gen posibilite pou yo poze kesyon, e n ap reparti kesyon yo antre jounalis nasyonal e jounalis entènasyonal. Premye minis lan ap reponn, direktè jeneral lapolis lan ap reponn, minis kilti ap reponn pou sa ki gen pou wè ak fineray la. Wi bonswa, mwen rele Roberson Alphonse. E plis de 8 jou aprè lè fè, èske gen, Le Nouvelliste de Magic 9, èske gen yon kwonoloji dè fè? Ki lè prezidan an mouri? Konbyen moun ki te nan sekirite li? Kisa yo wè? Kisa yo fè? E ki moun ki mennen premyè dam nan lopital? E ki reyaksyon premye minis lan a atik notis kòman karakòl notificia sa? Mèsi. M ap reponn sa k konsène m lan rapid pou m pase kòn lan a DG. E premye bagay m ap di, se ke mwen estime, nèspa, ke jounal Noticias Caracol la, li ta twò serye pou li antre nan yon dinamik difamatwa. Pa egzanp, mwen menm, Claude Joseph, an novanm 2020, m pa t premye minis. Alòske atik la site m kòm premye minis novanm 2020, m panse ke sa se yon bagay pou nou rejte. E answit, sa ki enpòtan, se ke lapolis nasyonal avèk lapolis kolonbyèn rejte an blòk e m ta kapab di akizasyon sa yo. Men sa k pi enpòtan, sa k pi enpòtan, se ke mwen p ap destabilize, paske mwen se moun ki ekri, ki mande pou FBI vin la, pou nou jwenn sipò kolonbyen yo. Mwen p ap dekouraje. Nou pa ka destabilize m. Konplo a gwo, gen anpil moun ladan l. Pa bwouye pis la, paske mwen menm se asasine pou n asasine m, oubyen fòk ankèt la abouti. Se sa sèlman m kapab di. Ankèt la p abouti, l ap abouti, si nou vle asasine m, asasine m, men ti atak sou karaktè m sa yo, yo p ap mache paske m fò ase. Depi prezidan an mouri 7 jiyè, m kanpe avèk konsèy minis lan dèyè m, avèk sekretè deta yo dèyè m. Jouk jounen jodi a, n ap vanse. Nou p ap ka asasine karaktè m, nou ka asasine m. Men n ap vanse, ankèt la dwe abouti. Mèsi anpil. Pou reponn espesifikman a kesyon w poze a. Imaj lapolis lan, men ankèt la ap mennen pa dè espesyalis nan kesyon an. Nou pa ka bay tout detay yo kounye an, men m ap fè apèl o direktè santral de la police judiciaire ki ka reponn on aspè de kesyon poze a. DCPJ. Mèsi DG. E an tèm de kwonoloji dè fè, e n ap presize pou jounalis yo ke fè a dewoule ozanviwon ant 1 è di maten e 2 è di maten. E premyè ekip ki te disponib pou sekirize perimèt kay prezidan e tout ansanm de antite sa yo ki te prezan sou lè lye, pa rapò a ankèt la, nou wè ke te manke angajman. E se sa k fè enspeksyon jeneral o nivo administratif ouvè yon ankèt sou sa. E sa k fè ki gen 4 polisye, 5 polisye ki an izolman e gen 24 mezi konsèvatwa. Nan sans sa, e pou reponn avèk kesyon w lan, se yon ekip de lapolis nasyonal ki te vole o sekou de premyè dam nan e ki te akonpanye l jiskaske l te rive lopital. Mèsi. Lavwadlamerik. Mèsi. Premye minis, ou fè pati de, alò non pa m se Ronald Toussaint, m travay pou Lavwadlamerik. Ou fè pati de yon gouvènman demisyonè, nou konnen ke Joseph Jouthe te demisyone, ou te jwe wòl minis afè etranjè nan gouvènman sa a ki demisyonè. Anpil moun estime ke se yon koudeta ke ou fè, lefè ke ou rete nan tèt primati lan. E kisa w ka reponn de sa? E anplis de sa, ki pozisyon w pa rapò a deba ki ap fèt anndan sosyete a, keseswa o nivo de sosyete sivil, e klas politik la e pli presizeman o nivo di Sena de la Repiblik, nou konnen genyen 10 senatè ki rete, yo konsidere yo kòm 10 eli lejitim. Kòman w konprann demach sa yo, Premye Minis? Mèsi Lavwadlamerik. Alò fò m di w ke depi 7 jiyè, m poko janm antre nan palè. Mwen fè pati, kòm minis afè etranjè, de komite k ap prepare pou òganizasyon fineray la. Men m chwazi pa al nan palè, se pou m evite tout entèpretasyon sa yo. Lè prezidan an mouri, dènye konsèy minis ke l te òganize, li te òganize l avèk nou wè ki la a, avèk mwen menm kòm premye minis enterimè a. Lè prezidan an mouri, fòk te genyen dè zotorite k kanpe, ki pou pèmèt nou la a jodi a, 9 jou aprè. Se sa k fè, mwen menm, kòm minis, premye minis ad interim, mwen te pran kouraj mwen ak de men pou mwen te avanse avèk rès minis yo. E m ap pwofite okazyon an pou mwen remèsye sekretè deta yo, remèsye minis yo ki avèk mwen te asire prezidans konsèy minis. Kite m di ke jodi a, nan sa ki gen a wè ak apre Jovenel, li enpòtan pou tout aktè yo met tèt yo ansanm. Te gen yon pwosesis an kou ki te genyen yon nominasyon, yon premye minis ki dezinye. Pwosesis la pa t abouti kouwè nou tout konnen l. Jodi a premye minis sa a, Doktè Ariel Henry, se yon aktè enpòtan li ye nan kriz la. Sena a, senatè yo, se de aktè enpòtan yo ye nan kriz la. Moun nan sosyete sivil la, òganizasyon yo, sektè òganize yo, pati politik yo, se de aktè yo ye. Mwen pa genyen okenn anbisyon pèsonèl, m pa sot nan pati politik, se Jovenel Moïse ki te fè m chaje dafè. Se Jovenel Moïse ki fè m minis afè etranjè. Se sou Jovenel Moïse mwen premye minis. M pa gen lyen ak pati politik. Kidonk, li ekstrèmman enpòtan pou prezidan an, mwen gen yon devwa moral pou l jwenn jistis ak fanmi li, madanm li k pitit li, men li enpòtan pou tout moun met tèt ansanm. Nou pa ka ap kouri ak anyen. Mwen menm, mwen pa nan yon dinamik kote m enterese arete la. Mwen panse fòk nou tout met tèt nou ansanm pou n jwenn yon solisyon. Nan chak kriz gen yon opòtinite. Opòtinite ki ofri la a aktè yo, se chita ansanm pou yo defini gouvènans lan. Se chita ansanm pou nou jwenn yon solisyon a kriz la. Pa gen yon moun ki genyen l pou kont li. Mwen menm, mwen se yon premye minis defakto. Ariel, se yon premye minis dezinye ki pa t janm enstale. Lambert, se yon senatè, se yon prezidan sena ki pa prezidan asanble nasyonal la akoz pa genyen chanm depite a. Kidonk, nou 3 sa a, plis lòt sektè yo, fòk nou met tèt nou ansanm pou nou jwenn yon solisyon. Se sa ki enpòtan. E mwen pwofite kamera, mikwo laprès pou m lanse yon apèl ak tout sektè ki òganize anndan peyi a. An nou met tèt nou ansanm pou nou jwenn yon solisyon a kriz la. Antretan, ankèt la ap pouswiv. Paske se li ki enpòtan pou mwen e prèske eksklizivman se li ki enpòtan pou mwen. Mèsi. PM nan. Nan domèn dwa administratif, gen yon prensip yo rele le principe de continuité de l'État. E se pi gwo prensip inivèsèl ki adopte nan kad kriz ou wè ki fèt la. C'est-à-dire que vous avez un Premier ministre en poste, pandan l an pòs, le chef de l'État li mouri, l asasine, li te genyen yon atitid li te ka adopte, se kouri, lè sa a se te le chaos total. Li pran kouraj li a de men, akonpanye de tout gouvèneman, e dans le cadre de ce principe ke le principe de continuité de l'État, li pran les rênes, li anpeche kawo a, li fè swivi. M kwè ke olye nou te rantre nan lojik dakizasyon, de koudeta, se te bravo pou te bat pou li. Se felisite pou felisite l. M ap ba w yon egzanp senp. Mwen menm, mwen minis, toutotan m poko remèt ministè a bay yon moun, tout sa k pase anndan ministè a e sou kont mwen. Mwen oblije tann yon minis rive, nome, gen yon dekrè k arete l, m enstale l, m remèt li epi m vire m ale. C'est à ce moment-là que li menm li pral pran relè, pral pran responsabilite. Donk, dans le cadre du principe de continuité de l'État, tant pour les secrétaires d'État, pour les ministres, pour le Premier ministre, li obligatwa de continuer à assurer l'ordre public. Le reste, c'est une question de dialogue politique. Merci beaucoup. PM nan kesyon sou repòtaj Karakòl la ke l fèk reponn. Men ban m tou pwofite mande PM nan toujou sou kesyon repòtaj Karakòl la, èske li prevwa tradui Karakòl nan an jistis pou akizasyon sa yo? Sa se youn. Dezyèmman, ki rapò ki genyen ant Kolonbyen nou arete yo avèk Kolonbyen resaman ki te vin ranfòse travay BRH la? M pral kite DG pnh la reponn dezyèm kesyon an. Men fò m di nou ke mwen minimize anviwònman m, nou minimize totalman kesyon Karakòl la. Nou minimize l, sepandan. E nou panse ke li pa kapab kontinye konsa. Sètadi ke yon medya yon bon maten leve e siman avèk sipò konplotè yo, enben y ap bwouye pis la. Donk nou panse ke medya sa a, nou genyen de demach pou nou ta dwe fè bò kote pa l. Men m ap di nou klè ke bagay sa a pa afekte m ditou ditou. Paske mwen konnen ke jan de bagay sa yo ka vini. Paske mwen twò enterese ak ankèt la. E fòk ankèt la abouti, fòk nou jwenn kriminèl yo. Se sa sèlman m kapab di. Mèsi. Mèsi. N ap presize pou medya yo ke delegasyon kolonbyèn ki te prezan jisko mwa de me an Ayiti yo, se te yon delegasyon de la polis kolonbyèn. Se te yon delegasyon de la polis kolonbyèn ki te vini an ranfòsman avèk selil kont anlèvman o nivo de la DCPJ. Se son dè polisye anketè ki te fòme, ki fòme eksklizivman nan kad anlèvman, ki toutafè diferan avèk dè mèsenè ke nou arete jodi a nan kad yon asasina e laplipa ladan yo pase atravè lafwontyè. Mèsi. De dènyè kesyon, Metropole epi CNN. Bonjou, m se Elonge Milfort, m travay pou radyo ak televizyon Metropole. M t ap renmen, Mesye Premye Minis ou le ministre de la Communication, ou t ap eseye ede pote presizyon pa rapò a landwa où se tiendront les funérailles du président Jovenel Moïse, piske gen moun gen konfizyon ant Le Nord e Pòtoprens. Epi, pandan tout preparatif sa ap fèt pou fineray e ankèt la tou, gen dòt pwoblèm sosyal ki egziste nan peyi a, an patikilye la distribution des produits pétroliers dans les stations à essence. Jiska jodi a, èske gouvènman an ka eksplike popilasyon an kisa ki anpeche ke distribisyon gaz reprann kou nòmal li o nivo dè stasyon? Mèsi. Sur la question des lieux, les funérailles, jan m te di w talè a, l ap chante le 23 juillet au Cap-Haïtien. Il y aura un acte administratif k ap fikse l, men prekosyon m te pran k fè m pa t presize l, se paske nous avons encore, paske pa bliye se 2 jou de travay nou fè, nous avons encore d'autres réunions importantes avec la famille, e pou nou li enpòtan, se sa k fè w ap wè m di nou, nou travay autour de 2 documents, c'est le principe de la famille et la loi. Se 2 bagay ki gid nou. Mentnan, se au Cap Haïtien, selon les vœux de la famille. Donk, n ap bezwen ke fanmiy nan, nan wikenn nan, n ap gen dot rankont k ap fèt, paske nou p ap kanpe, ki fè ke nou poko ka fikse pou ou ba w plis detay. Men pou le moman, les funérailles se tiennent officiellement, les funérailles nationales se tiennent selon le décret article 36 dans le Nord au Cap Haïtien. Et, mais à Port-au-Prince, on aura une journée de cérémonie d'hommage au président de la République. Merci beaucoup. Wi, pou sa ki gen a wè avèk kesyon gaz la, m ta renmen enfòme nou ke yè, le ministère des Finances a, à travers la Banque Centrale, payé la compagnie qui doit nous livrer le gaz. Et normalement, hier soir, depuis hier soir, le bateau devait arriver. Je pense que c'est les queues, les files ke nou wè nan stasyon gaz yo, se yon bagay ki pral pase rapidman. Donk, dès lors que l'activité a reprann normalman, e avèk la police et les forces armées, bien sûr, n ap wè si n a degaje les endroits, les aires pou moun ki kapab pase, pou kamyon kapab livre gaz. E depi se maten dayè, gen anpil kote ke gaz ap livre. Donk, fò nou konnen ke nan peryòd ke nou ye a, nan sikonstans ke nou ye a, nou gon bagay pou nou, yon atitid ke nou genyen, se atitid ke tout gouvènman, nou wè l nan premye minis la ki chèf gouvènman nou, se nou gen kè nou cho, nou gen doulè nan kè nou, men nou aji avèk tèt nou frèt pou nou kapab fè asime responsabilite ke nou genyen e pou nou kapab, an menm tan, n ap kontinye ankèt pou ke prezidan de la Repiblik la, Jovenel Moïse, nou jwenn jistis pou li, nou eklèsi sikonstans lanmò l, men an menm tan tou, pou nou kapab reyalize fineray yo, redemare aktivite ekonomik nan peyi a, pèmèt ke lavi reprann fòs, paske nou oblije viv. Donk, n ap fè sa, n ap fè l avèk responsabilite, n ap fè l avèk dinyite tou, epi n ap fè l avèk anpil, kòman m ta di sa, santiman nan kè pou nou apòte bay popilasyon an sèvis ke li merite. Mèsi. Thank you for the opportunity to ask questions. This is Caitlin Hu for CNN. Les investigateurs américains et colombiens ont-ils eu l'occasion de questionner les suspects? Et combien de policiers qui travaillaient dans la résidence présidentielle et qui étaient chargés de protéger le président sont sous mesure précautionnaire ou autre suspicion? Thanks for this question. Yes, our colleagues from the FBI and the Colombian delegation were able to ask some questions to some key, the bad guys we got from, we know who completed the assassination. Regarding the police officers who were on duty that day, 24 of them have been invited to the Inspection General, and 24 of them have been sanctioned for now, and five more top head of the different units of the Palace Guard have been sanctioned, and they are now in custody. Some of them. 24 of them were supposed to work. Some of them were there. Mwen, kesyon, se yon sèl kesyon k ap vini, plizyè kesyon. Ban mwen, n ap di 24. 24, e tout te envite pa Enspeksyon Jeneral e tout sou sanksyon. Mèsi. Kiskeya, Kiskeya. N ap pèmèt ke Kiskeya poze dènyè kesyon. Kiskeya. Mèsi, m se Hervé, m ap pale de Radyo Tele Kiskeya. Donk, èske ou ka pale nou de ankèt la sitou? Kwid de dokiman, kamera siveyans, e kisa ke nou jwenn nan kad de dokiman sa yo an tèm de ankèt sou lanmò premyè dam nan? Dezyèm pati kesyon, m konnen. Son sèl kesyon, pa gen dwa, nou pa pran kesyon. Nou konnen premyè dam nan pale de pandan de fwa. Li se aktè majè nan asasina Jovenel Moïse. Poukisa ki eksplike m pa tande nou soulinye l nan kad ankèt k ap mennen e pou yo jwenn limyè sou asasina Jovenel Moïse? Mèsi. Bon, alò, sou sa ki gen a wè ak premyè dam nan. Ekoute, kite m di ou, se yon moun ki ap soufri. Se yon moun tou ki gen kouraj. Se petèt yon moman tou pou mwen konfime ke mesaj vokal ke nou tout t ap tande a, se de li l ye. Li gen kouraj, li soufran lopital, ap sibi operasyon, men l ap antre nan peyi a pou li patisipe nan fineray mari l ki tonbe, kote li menm tou li te pran bal. Mèsi anpil. Primer ministro. Sou kesyon kamera, m ap di nou, tout evidans, tout pyès a konviksyon ki te kolekte sou nan sèn de krim nan, yo tout sou sele e n ap genyen pou nou pale de yo osito ke nou rive nan yon pwen kote n te ka di nou pral remèt dosye a bay komisè gouvènman. Tout pyès sa yo, y ap gen pou eksplwate, pou yo itilize yo, pou yo chèche sa l gen ladan yo, pou kapab ba nou plis endis, pou nou fè rekòmandasyon yo, oudimwens pou nou soumèt rapò final la o komisè di gouvènman. Mèsi. Mezanmi, nou t ap gade konferans de près la, nou tande koze, m pa gen anyen m ap ajoute, si m gon bagay pou m di m ap di l nan yon lòt videyo. Rete konekte! Unison nou, se afè pa w, pa janm bliye sa. A byento.